Yo te asasinen, ki mouri trè mal, e jiskaprezan li syeje nan Palè Nasyonal. Kòm kounye a la pral gen yon pasasyon de pouvwa, kòm se yon konsèy, se pa yon grenn prezidan, petèt m tande se yon konsèy, yo te asasinen, ki mouri trè mal, e jiskaprezan li syeje nan Palè Nasyonal. Kòm kounye a la pral gen yon pasasyon de pouvwa, kòm se yon konsèy, se pa yon grenn prezidan, petèt m tande se yon konsèy, yo te asasinen, ki mouri trè mal, e jiskaprezan li syeje nan Palè Nasyonal. Kòm kounye a la pral gen yon pasasyon de pouvwa, kòm se yon konsèy, se pa yon grenn prezidan, petèt m tande se yon konsèy, yo te asasinen, ki mouri trè mal, e jiskaprezan li syeje nan Palè Nasyonal. Kòm kounye a la pral gen yon pasasyon de pouvwa, kòm se yon konsèy, se pa yon grenn prezidan, petèt m tande se yon konsèy.